Tizè Foutbòl kontinye fè kè nou kontan, m te di nou sa deja. Pwomès se dèt e m ap kontinye vini ansanm avèk chak grenn jwè nan seleksyon an anvan mondyal la kòmanse. Raple nou ke mondyal la ap kòmanse, n ap jwe premye match nou 4 novanm fas a Ejip. E jodi a n ap prezante w yon jèn jwè k ap jwe milye ofansif nan seleksyon U17 la ki se Théo Lacombe. Théo Lacombe, dènyèman nou te vini ansanm avèk Franco Celestin, fwa sa se kou pa Théo Lacombe. E n ap remake, nou pral remake yon bagay la nan jèn jwè sa, li gen resanblans avèk yon brezilyen ki te fè non l deja nan foutbòl la ki se Kaka, ki gen menm resanblans, menm touch de bal, yo jwe prèske menm jan, e fò m di w se prèske menm, epi yo jwe menm plas tou e nan seleksyon yo. Ok, sa se Théo Lacombe, anpil moun ap fè kwè ke li pa ayisyen, e li se ayisyen natif natal, e nou gen lòt jwè toujou, e n ap vini avè yo menm jan avèk nimewo 10 seleksyon an ki se Emerson Lessé, n ap vini avè l Théo Lacombe, e kontinye apresye jwè sa ki gen anpil kalite lakay li, k ap jwe nan mitan teren nou an kòm mèt mitan teren an. E nou vrèman renmen fason ti jèn sa yo ap jwe a, yo gen anpil talan, ann apresye yo.